Yon vye bout machin. Ou kwè m vin ak yon machin menm pyeton. Epi w panse w ka vin, ou ka vin kraze nan yon malad. Ban w ti chans? Bon dayè, ok. Ban w ti chans pou pale ansanm avèk moun pou te fè ti. Gaël, Gaël, babay, rete ansanm avèk moun. Men sèlman, ou pa wè sa jodi a, demen si Dye vle w ap wè sa, ou gen pou wè sa kanmenm. Gen pou wè m t ap pale w de relasyon sa. Ok, babay. Hey. Jèn fi, koze w konn demwazèl sa? Zara. Paske m konn kiyès li ye, m konn kiyès li ye. Son, sa di? Y ap pale a manzè l ap mande m si se dcpj m ye. Kòman se dcpj m ye a? M di m konn demwazèl lan. E fanm l ap mache gate aprè sa pou yo di m si e dcpj m ye. E bagay sa m rayi avè w la wi menn. Ebyen antouka kit li te bon moun kit li pa bon moun se pou mwen lap ye se mwen menm ki gen dwa konnen ke eske li bon moun ou pa ou pa gen nul dwa pou ap entèwonp mwen konsa. Kòman pou m bloke l pou m siprime nimewo l pou m pa pale avè l la? Ou seryez? E paske m konnen l, m konn demwazèl lan, e fanm l ap mache gate aprè sa pou l vire dèyè l li kite w, m sou kote w konnen l w ap bagay menm. E moun sa yo pa t mete fè bri la yo menm nan. Kote m ye an, se pa mwen k met tèt mwen la. M gon rezon ki rann ke m la. Men m ap di w sa Gaëlle, m ap di w mèsi anpil. Si jounen jodi an, fas zanmi w, ou ka chwazi fè m pran imilyasyon sa. Se pa imilyasyon, lè fanmi m tande w nan bagay sa, kisa w panse yo pral di enben? Akoz reyalite m chita nan geto, m oblije ap imilye m konsa Gaëlle. Ou pa bezwen ap kriye pou sa, bon, si zòn nan e bon, poukisa w pa kite zòn nan? Gaëlle, Mwen menm ak tout zanmi w, akoz reyalite m chita nan geto, m chwazi ap imilye m. Ou pa bezwen ap kriye pou sa. Gaëlle ou konnen m febli, kote m ye e pa. Si m pa t renmen w, m pa t ap asepte tout bagay sa yo. Men se afè brigad la, ou konnen bagay sa pa bon. Sot kò nan demwazèl lan, soti kò ladan l. Yo di w konsa l pa bon moun, w ap di m konsa. Ok, mande si l pa rekonèt mwen. Mande si l pa rekonèt mwen. Zòt Arive moun pa ka sikile ladan ankò paske lè yo atake l, nou menm ki bwav la, nou pa chwazi fè fas kare a e n pa t bezwen fè l a zam nan men. Ou wè jan w ap jije m nan, se pa yon zam m gen nan men m Gaëlle. Se karaktè m ki fè m la. Mande si pa konn rapwote de sa l ap di. Sa mwen menm ansanm avè w, ou pran lavi m pi mal tankou lavi w. Paske jan ke mwen pase, jan ke mwen pase lòd nan lavi pa m, Mwen menm m pa pase lòd nan lavi paw konsa. Ou sou moun pa fèm bagay konsa. Ou byen fèt. E pa sa sèlman pou te di. Antoulèka ou konn sa pou di l, mande l si l pa konn Rafo w ap tande sa l di w. Yo mèt pale avè w, tout sa yo di w e nan bouda w tande. Yo lanmèd tande menm. Pa poze m kesyon. Ki rann anpil inosan te chwazi tonbe. Moun gen zam gen anakonda, sa w fè ladan l? Men se la m leve, m pa gen pou m kite l Gaëlle, ki bò ke, lè m kite l ki bò ke m gen, m konnen m gen pou m ale? Kyèt! Sa k pase madanm? Sa k pase? Èske konba. M ap just revoke l pou ou. Wi, apre sa w a pase nan biwo. Ebyen pa gen pwoblèm madam. A vos ordres. Ok, dakò. Mèsi. Depi se nèg ki panse yo ka kowonpi kò lapolis la, n ap fout tout deyò. Ban m fè lèt demisyon pou misye. Dakò madam. Lilmas, Lilmas. Lilmas. M ap fè l vin la, m ap rele l, m ap fè l vin la pou m ka dezame misye epi pou m di l, apati de jodi a ou pa nan lapolis la ankò. Ey! Jèn fi, kote w konn demwazèl sa? Za. Paske m konn kiyès li ye, m konn kiyès li ye. Son, sa di? Yè mwen la nan se la mande m si se dcpj li ye. Kòman se dcpj li ye a? M di m konn demwazèl lan. E fanm l ap mache gate aprè sa pou yo di m si e dcpj li ye. Epi tou bon m di w wi, ann pase sou sa. Ann pa di pase sou sa wi. M pa vle w fache, ou konn sa k fè. Tou mal! Èske e pa moun mwen ye tou? Ou panse si w fache m ap alèz? Wi alo Lunas Se enspektè Rebel Monchè m rele w la se paske m resevwa kèlke enfòmasyon de ou. Non, ou konnen, moun, depi w renmen moun nan fò ka. Ok, pou bay moun, demen maten m ap soti. L ap trè enpòtan tou wi, e n ap bezwen w nan komisarya paske gen kèk bagay fòk nou mete yon pwen ladan yo. Ya paske gen kèk bagay ou ka bliye, ou ka bliye m jis vle w vini pou nou ka fon chita pale epi pou nou amelyore sa. Ya, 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 ya. Ah m bliye sa, m prale, m gentan fin ta. Ou pa pral avè m? M ap pase tè la. Fò m ale, paske ou konnen. Kounye a w vin la ou cho pou ale konsa? Fò m ale. Menm nan misyon ou pa prale non. Lè w wè yo voye yo nan misyon la ou tande yo di w wi lapolis la, enspektè lapolis la rele yo tounen sesi epi tanzantan bal yo fini, tanzantan bal yo fini, mande w sa yo pa bal. Men vòlè yo ap val kòd anlè a la pou yo al retire yo anlè a la, yo pito ap kale bouda yo anba isi a. Y ap regle afè pa yo. Viktim ti inosan chak jounen. Hein? Epi ou tande y ap pwoteje e sèvi. Apre sa, y ap panse enspektè lapolis la t pa bon non, non, e yo menm ki mal fòme. Lè yo vin pran enfòmasyon, epi lè yo met tèt yo anba ban epi nou menm n ap pale anlè a. A w pa fin bwè? Ou pap menm avè m sa non m ap tann tire pou bwè. M pa vle dayè li toujou la pou. Ou mèt vin nan la manje. Nan dlo sèl ladan. Men, anfòm, m kontan w te vini. Antre non. Mèsi. Bon, sa k fè m vin kote w la jodi a, se paske nou te jwenn yon ti pale anpil. Se pa mo ki t ap fè l non, men jan sitiyasyon an te prezante a, donk m te oblije fè yon ti pale fò. M gentan pase, m eskize m bò kot lòt moun yo, mwen tou pase bò kote w. M vin mande w eskiz pou salopri an paske m santi m te dwe w li. Paske lè w ap viv bò kote moun, e relasyon moun a moun, fòk ou gen respè pou moun ki nan antouraj ou. Bon, m panse sa te deranje w paske w te ka ap dòmi, w te ka ap fè lòt bagay kèlkonk. M vin mande w eskiz, m espere w konprann mwen paske sa te pran mwen pou mwen te tou, paske m pa abitye fè bri. Bon, m te oblije paske lè sa a bagay la te rèd. Men Vwazen, ou konnen w anraje. Èske ou ase chanm an chanm pou al mande eskiz? Oh, Vwazen, si m deranje moun. Men m aksepte eskiz la, men m pa kwè l te kòmsi m te oblije mache frape tout chanm. Sa vle di, bon, vle di ou pa t fache? M te deranje m vre wi, paske m te nan telefòn, m te fache nan moman an, sa te vrèman deranje m. Ou wè li, ou te fache. Bon, sa vle di ou te fache. M te fache deja, al mande pou moun padon. M te fache deja, kounye a sa vin fè m plis fache. M di ok, pa gen pwoblèm. M di ok, mwen. Bon, m pa pral dezole. Pa gen pwoblèm, mwen pase. Mèsi. Sa k pase man? Nou vin bò isi a menm. Sa k pase? Hola, man. Sa w vin fè? Freo. Sa k pase? E wè deplasman m vin la? Se vi w m vin sove. Vi m vin sove. E jistavan bro, w ap fè yon bagay ki hors la loi. An palan de kisa? E mwen menm, m pa vote bagay sa yo. Ou wè mwen avè w, nou se menm pwomosyon, men sa pa vle di, e m p ap trayi w tou non, men depi yo voye m fè travay mwen, m ap fè l antanke chèf paske m p ap trayi. Yo fè m konnen nan zòn pa w, ou fè brigad, ou ame nèg, ou bay nèg a zam. Sa pa fè pati polis la. Ou la pou pwoteje e sèvi, e se ou k ap komèt erè, ou k ap fè dezòd. Li pa fè sans. Ebyen, deplasman m la a, sou tèritwa sa a, ke w pa konn abitye wè m la, se pou m di w. Wè reyinyon sa yo mansyone w ladan l lan? Avan ke enspektè a te envite w nan reyinyon sa, li te gentan resevwa yon apèl de tout sa w ap manniganse, de tout sa w ap regle. E, depi w ale, sa pa vle di m trayi polis la non, men depi w ale, y ap dezame w, y ap arete w, paske sa w ap fè a pa bon. E mwen menm, si yo ban m devwa pou m vin arete w, menm lè w wè m vin di w sa la, m ap arete w. E w konnen w p ap kapab vre. Ou konn kiyès ki Delmas la? Ban m di w yon bagay. Talè w t ap pale de bagay kòmsi w pa vote sesi, w pa vote sela. Ou wè mouvman sa m ap fè a la? Li pa gen rapò a okenn bagay eleksyon, ou p ap ka janm ka vote. Sa m di w la, m pa fè l pou okenn moun vote. Si m t ap fè l pou moun vote, ou t ap wè m fè l anba yon banyè politik. Sa m ap fè a pa politisyen. E mwen k chwazi fè l nan zòn nan. E jan w ap pale a pa di m ou fè pati polisye ki pa dakò ak sa m ap fè a k ap chwazi vin anfas mwen. Depi w pa avè m, konnen w kont mwen. Si m te kont ou, m pa t ap janm vin di w sa la. M t ap kite w ale, epi pou yo dezame w. E mwen m di w sa, Sa w ap fè a l pa bon. Daprè ou menm, ou panse tout polisye ki trèt yo ap aji yon fason diferan ke jan w fè l la la? Pa gen diferans non. Bon ok, m gentan konnen m trèt lapolis la, dayè ke m deplase m vin di w sa. Men se pou m di w ke direksyon w ap pran pa bon. Vo mye ke w chanje direksyon avan kil swa two ta. Kòman w ye? Kòmsi m wè gon rimè k ap kouri bò lakay ou an, yo di yo bay tout ti jèn gason zam. Tout ti jèn gason zam? Kiyès ki ba nou enfòmasyon sa a? A, m tande! Ebyen pawòl la pa ap sikile nan tout lari an. Sa pa di m ou ladann tou non. Mwen menm, ou konnen m pa nan jan de aktivite sa yo mesye. An palan de apèl, kiyès ki te rele enspektè a? Ke ou dwa pran, swa w kontinye ladan l, oubyen w bay vag. M ale, sa m te vin di. Pa gen fè bak ankò non. A ben. N ap jwe ak lavi, mesye. Byen, pa gen danje. N ap jwe ak lavi. Vo mye ou menm k ap jwe ak lavi. Paske w kanpe anfas on fòs legal ke ou menm ou te gentan konnen byen ki legal, ou antre nan yon kote ki se ou k pou kouri pou nou kite. M pa anfas ou. Dayè mwen avè w, ou ka wè m deplase la, se vi w m vle sove, nèspa? Sove vi m. Gad, gad Patrick k ap ban m manti. Se pa madanm ou, ou panse m ka ba w manti? Ebyen yon misyon m te gen pou ou, m p ap ka fè misyon, m ap bay yon lòt moun fè l. E poutèt sa m te rele w la. Wi, si toutfwa m bezwen w ba ou di w ou pa ladan l. Bon, pou ki rezon m oblije esplike w sa m pral fè a? Misyon? Ki jan de misyon konsa? Bon, di m ou pa nan bagay brigad bò lakay ou kounye a m pa ka esplike w anyen Patrick. Apre Bondye la, sèl bagay ki ka sove vi m, e manch long m ap fè chante nan gè yo. Lenas banm di w bagay. Polis la gen bon moun konsa, epi tout pwoblèm tap pase yo pa chwazi rezoud li. Misye pa polisye? Kiyès misye ye Lenas? Hein? Wè kounya la? Kiyès misye ye? E kounya wap jwe ak lavi. Wè zam sa w rale a si m te. M wè misye gen zam nan men depi talè a m poze sanm la map gade map m pa ka aji konsa paske sitou w met nèg yon ekip nèg ame. Misye se youn nan nèg ki ame misye pa yon polisye. M kontan ou konnen m met nèg ame. Sa vle di ou wè la. Tè sa la, ou nan yon klendè sèlman la, ou ka vin ranmase kò a. Ou son nèg ki menm jan avè w. Sèlman enfòmasyon m pa pran. Men jan w ap pwoteje e sèvi an, e konsa m chwazi fè l. W ap fè l tou. Paske W ap fè l ilegal. Paske lè nèg yo parèt la, y ap vide bal sou inosan, se nou menm ki kanpe, k ap repouse yo. Nou menm ki antanke fòs legal, nou pa chwazi met men n atè nan menm ensan. Se aprè aksyon an fin pase n konn parèt. Nou rive nan lè pou n rive. Paske nou gen anpil pakou pou n fè. Men pa di lapolis pa prezan. E! Lapolis pa ka fè travay la pou kò l. Fòk pèp la kanpe avèk lapolis. Ok? Pa met tout sa nou gen pou n fè sou leta. Nou kapab tou. Èske n konprann? Enben, rezon sa ki rann ke nou menm nan katye popilè yo, nou chwazi monte brigad la. Li pa nòmal. Zam a la men, kisa w ye? Lapolis ki gen dwa gen zam nan men l. Avèk on moun ki ka gen on zam, l achte on zam pou pwoteje tèt li, biznis li. Enben, ok, chèf. Ou son bri, ou son, ou son. Sa son, mwen la, non, gen. Ok, m dakò a sa w di an, e m admèt tou. Grimas, m admèt a sa kòmandan di an. Wi, m gen zam nan nan men m pou m ka pwoteje tèt mwen. Paske lè yon parèt la ap vide bal, si m pa gen l nan men m, m p ap ka defann mwen. Se ranfò nou m ap tann, m deja sible. M just pa vle di w, men ou gentan konnen m pa gen bagay nan zòn nan m rete. Ah ebyen ok. Gon ti dam ki rele Rafou. Ou ka konn wèl, li konn toujou avèm. Bagay lontan. Ban m montre w foto. Polis la pap janm debake la pou l just vide bal sou sit ou pa konnen ke zòn sa son zòn ki sible, son zòn ki ap fè zak malonèt. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Depi kilè w vin bò isi a? Gen lontan w pa vini, e pa vre? Wi. Men kounya la, sa k fè w ka vini la e paske m la. Apre sa, depi nan baryè a anba, m t ap gentan met bagay nan. Lè w ap pale de met bagay nan men m, kiyès ki t ap met bagay nan men m? Lapolis? Nèg ki t ap pran zòn sa. Si e pa t mwen, zòn sa te gentan pèdi deja, ou pa t ap ka menm met pye w la. Ou vle pale de yon lòt gang? Li te pèdi deja, kòmandan. Paske nèg yo te gentan sible yon pil inosan bò isi an la. Jiskaprezan, gè a poko fini. Ebyen, èske ou konnen? Wè si m te ou menm, m te fè ekip ansanm avè w. Ey. Ebyen misyon m gen pou ou jodi a, se pou elimine Rafou pou mwen. Se pi meyè fason polisye ka defann tèt li jounen jodi a la. Kòm ou menm, ou poko konn kiyès ou ye. Mwen m pa pral pran nou pou bon moun. Kòm yo poko konn kiyès ou ye, m ta swete ou ta sèvi pwòp antèn anndan. Kòm mwen menm m gentan pa pral nan reyinyon an deja paske m kanpe devan, dèyè, deyò, deyò nèt mwen ye. Sa m di w la pa gen fè bak la ankò. Ou konn sa k fèt? Reyinyon sa, se enspektè a pou di m al nan reyinyon an, l ap vin chita la avè m pou m fè reyinyon an. E si se bal l ap vin fè la, l ap mande nou ti kan ki kote nou fè bal sa. Elimine Rafou. Bon se zanmi w cheri ou di m elimine l. E pa sa m toujou rayi avè w la wi. Men ou konnen menm konn nan zanmi ak moun ou menm. Depi yon moun ou panse w ka trèt, ou panse w ka fè plan m koule lang nou, moun sa e elimine pou m elimine w wi. Sa vle di la, wa manzè nou nan kont, nou nan pwoblèm. Manzè fè yon bagay ki dwòl. Dayè, mwen pa nan pil pale anpil sa yo avè w, Papi. Ok, Papi, men sa m ap fè. M ap rele manmzèl, m ap pran randevou avè l bò lakay ou an, men li pa ka pa vini. Depi manmzèl rele m, li di m li la, mwen menm m ap kontakte w, m ap fè w konnen manmzèl la. Epi pou w rive sou do pye manmzèl, premye sa w ap fè, mande manmzèl pyès li. E si toutfwa manmzèl ba w pyès yo, w ap sezi pyès yo, w ap di manmzèl se madan bandi. Si toutfwa pa gen gad pare yo bò kote w lan, w ap fè bwa kale pou manmzèl.